Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, se Doktè Cadet, internist and infectious disease specialist, ki vin pale nou de maladi pa gen bann nan. E yon moun gen yon disfonksyon seksyèl, se lè moun sa li pa kapab pèfòme. E disfonksyon seksyèl li afekte prè de 30 a 40% gason antre laj 40 e 70 an. E kisa ki kòz disfonksyon seksyèl la menm? E n ap pran kòz vaskilè tankou aterosklewoz, ipètansyon, e pwoblèm endotelyal, e kote ke peni an pa kapab gonfle. Gen kòz newolojik kote ke gen domaj ki fèt, si w fè dyabèt, si w fè multiple sclerose, si w retire pwostat ou, e lè sa gen domaj ki kapab fè nan nè yo. E ankò, genyen pwoblèm andokrinolojik, pa egzanp, thyroid oubyen testosterone ou ba. Men gen pwoblèm sikolojik tou, newosikolojik, tankou depresyon, ansyete, epi strès. Ok? Men kòman ou kapab jere sa? Lè w al nan doktè oubyen w vin wè doktè Cadet, nou fè tès pou ou. Nou tcheke pou dyabèt, nou tcheke hemoglobin A1C pou nou wè kote w ye avèk dyabèt lan, e nou tcheke kolestewòl ou, nou tcheke testosterone ou, nou tcheke plizyè bagay. Ok? Now, kounye a la, lè ou fin tcheke bagay sa yo, lè nou fin tcheke yo, e nou bezwen fè yon trètman pou ou. E trètman an, li genyen plizyè fason. Nou kapab itilize de pwodui famasetik, pa egzanp, phosphodiesterase inhibitors yo, tankou Viagra, Levitra, Cialis. Men si bagay sa yo ou pa bezwen yo, oubyen ou konsène de efè segondè, nou kapab ankouraje w, n ap ankouraje w pou w kapab pran melon, tankou melon wouj lan, tankou strawberry, blueberry, fig, fig mi, li bon, epi safran, jan de bagay sa yo anti-enflamatwa, yo gen antioksidan nan yo, epi yo ede pati endotelyal la, pati nan artè la ki nan peni an, li kapab relache, li kapab gonfle, e se konsa ou kapab pèfòme byen. An gwo, se sa nou te gen pou ou, e pou nou te pale de disfonksyon seksyèl. Men, fò pa konfonn disfonksyon seksyèl avèk yon rediksyon de libido kote ke ou pa sou sa. Donk, gen moun, se pa disfonksyon seksyèl ke yo genyen, men yo nèk pa sou sa. Men sa k fè yon moun pa sou sa? Sa, se lè w gen strès, ok? E donk, kòz la nou kapab di se yon kòz newosikolojik. Newosikolojik la, sètadi ke se lè moun nan ap panse, moun nan li vrèman gen ti pwoblèm mantal, donk sa ap prevni pou pa kapab, alò enpoze w pou pa pèfòme. Donk, lòt rezon tou, se kòz endokrinolojik tou. Kote ke si testosterone ou, ki se yon òmòn, li ba, ou p ap sou sa, ou p ap gen anvi. Donk, il fo ke w al wè doktè pou yo kapab tcheke òmòn ou. Ok? Ki lòt kòz ankò? Medikaman ka fè sa. Si w nan antidepresè, medikaman pou depresyon, pou ansyete, sa kapab ba w efè segondè, fè w pa anvi fè anyen, anvi fè bagay. E si w gen pwoblèm pèsonèl tou, sa kapab anpeche pou w gen anvi pou w fè bagay. Donk, li vrèman enpòtan ke premyèman ou konnen diferans ant disfonksyon seksyèl kote kò w pa ka pèfòme, ou anvi men w pa ka pa pèfòme, men genyen rediksyon de libido, sètadi ke kote ke ou gen dwa djanm, men ou pa sou sa. Donk, kòman ou kapab konbat sa? E prèske menm bagay, ou kapab itilize pwodui natirèl yo, kòm nou te di, men osi lè w tcheke testosterone ou, si w wè testosterone nan li ba, ou dwe. ranplase testostewòn sa a. W al nan doktè pou yo kapab ba ou testostewòn. Kounye a, w ap vin kòmanse anvi fè aktivite avèk madanm ou, patnè ou, eksetera. Se la nou kite w, e mèsi ou te pèmèt nou rantre lakay ou. Si w renmen videyo sa a, aplike, klike e like, epi pataje avèk lòt moun. Bondye beni nou, e bòn fèt dè pè, epi a la pwochèn, e mèsi, e rete an bòn sante. Bondye beni nou.